I have something to tell you about that. I have something to tell you about that. Mwen gen kèk bagay pou di ou de sa. Mwen gen kèk bagay pou di ou de sa. I didn't have money. I didn't have money. Mwen pa te gen lajan. Mwen pa te gen lajan. I didn't have money. That's why I didn't come. I didn't have money. That's why I didn't come. Mwen pa te gen lajan, se sa k fè mwen pa te vini. Mwen pa te gen lajan, se sa k fè mwen pa te vini. I didn't have anything, that's why I wanted to say that. I didn't have anything, that's why I wanted to say that. Mwen pa te gen anyen, se sa k fè mwen te vle di sa. Mwen pa te gen anyen, se sa k fè mwen te vle di sa. Because I didn't want to know anything. Because I didn't want to know anything. Paske mwen pa te vle konnen anyen. Paske mwen pa te vle konnen anyen. Did you know that I had something to tell you? Did you know that I had something to tell you? Èske ou te konnen ke mwen te gen kèk bagay pou di ou? Èske ou te konnen ke mwen te gen kèk bagay pou di ou? Did you know that in English? Did you know that in English? Èske ou te konnen sa ann anglè? Èske ou te konnen sa ann anglè? I already knew what to do. I already knew what to do. Mwen te deja konnen sa pou m fè. Mwen te deja konnen sa pou m fè. I am coming now because I want to see you. I am coming now because I want to see you. Mwen ap vini kounye a paske mwen vle wè ou. Mwen ap vini kounye a paske mwen vle wè ou. I didn't know if you could speak English. I didn't know if you could speak English. Mwen pa te konnen si ou te ka pale anglè. Mwen pa te konnen si ou te ka pale anglè. I would like to speak another language. I would like to speak another language. Mwen ta renmen pale yon lòt lang. Mwen ta renmen pale yon lòt lang. I am trying to speak English very well because I think I can speak it if I try. I'm trying to speak English very well because I think I can speak it if I try. M ap eseye pale anglè trè byen, paske mwen panse mwen ka pale li si m eseye. M ap eseye pale anglè trè byen, Paske mwen panse mwen ka pale li si m eseye. Did you leave a message? Did you leave a message? Èske ou te kite yon mesaj? Èske ou te kite yon mesaj? What do you have in mind? What do you have in mind? Kisa ou gen nan tèt ou? Kisa ou gen nan tèt ou?